Bòykotaj sa nou wè k ap fèt la, mwen menm pou mwen, m ap di l, m ap redi l, ke nou kontan, ke nou fache, a biznis pa nou. Kaka n ap fè la. Wendyy kanpe dan. Paske se yon pakèt bann ipokrit ke yo ye. E pa yo y ap defann vre. Se Wendyy ke yo pa renmen. M pa vin defann Wendyy, m di n sa. Men paske sa m ap, sa k ap fèt la jodi a, l te gen rapò avèk fè Wana mache alepòk. Monsanto te soti mizik la, li te mande m pou m te fè remix lan, m te fè l avè l. Yo te fè menm bagay la tou. Yo te fè menm bagay la. Komite te gentan kanpe. Pil fanm te gentan kanpe. O wi Tony Mix ap di dis. Tony manti se pat jan e pat janm sa l te ye vre. Se Tony Mix lan yo pat renmen alepòk ki fin gou nan djòl yo la jounen jodi a. Epi pou m montre nou kòman moun isi ye, m ap di nou menm chinwa yo, kanpe nan do Wendy dan. Ou menm ki se 286, kanpe nan do Baky dan. Ou menm ki son elefan, kanpe nan do Roody dan. Ou menm ki son japonè, kanpe nan do Mechanste dan. Paske kominote rap la frape anpil ladan yo. Son mouvman k ap manniganse. Si nou menm nou pa aji jan n ap aji la pou yo fè bak, m p ap ba n manti. E kòmsi m ta di nou, nou son wòch, yo son bouldozè. Y ap avanse sou nou e pou n avanse sou yo tou. Jiskaske pou wòch la frape nan bouldozè a, epi pou bouldozè a fè bak. Ou konn sa k fè m rele yo bouldozè? Paske yo panse se yo menm ki gen pi fòs, pi gwo fòs, pi dis, pi dat. Manti! Alepòk, Fè Wana Mache te soti, yo te fè menm bagay la tou. Pou yo te kraze bouda m. Ban m di nou byen. On nèg tankou mwen menm, m pran egzanp mwen menm annatandan. Tout kote w rive, kiyès yo bouk Tony Mix. Anpil di a Tony Mix avèk on laptop, li vin avèk de twa rabòday, tout moun se li. Non. That's my vibe. Se pou sa ke yo renmen m. Se pou sa ke yo chwazi m. Si sa w ap fè a, ou santi ke ou pa rive oubyen ou febli, itilize on lòt estrateji. Paske depi Chanje metye. Egzakteman, depi 2010, mwen la nan boul figi yo. Nou konn tout sa moun isi fè m. Nou konn tout konplo. Nou konn tout sa yo manniganse pou yo wè si yo ta bese m. Non. Gon bagay m pral repete la. M konnen bagay sa a, li pral fè pale anpil. Yo pral koupe l mete l tout kote. Men m ap repete l, se paske m nan pozisyon, m pa deranje moun. M pa deranje moun. M nan pozisyon, nan tèt pa m, m pa deranje moun. Men anpil moun deranje avèk siksè m. Èske nou sonje yon epòk, yo te pran 2 nèg yo, lè yo te byen, epi yo t ap konpare yo avè m? Nou sonje yon epòk? Te gen yon ti minorite zwit ki te monte yon ti gwoup byen detèmine pou yo destabilize Tony Mix. M pral raple nou se menm bagay sa k ap fèt. Dayè nou wè m pa bwè pou moun pa di se kleren k ap pale, e babankou k ap pale. Non. Nou sonje yon epòk, yo pran 2 nèg yo, yo fè yon ti gwoup, yo di kèt, ann itilize 2 nèg sa yo pou nou ka destabilize Tony Mix. Leroy te ladan l. Fredly Jean Baptiste te chèf. Kote yo? Kote 2 nèg yo ak tout le bon Leroy afè pa m. P okipe Leroy non. P okipe Leroy. Leroy konn sa l ap fè a. Leroy se yon bizismèn ke l ye. Li konnen byen sa l ap fè a. Ok? Mwen menm m pa kont Leroy, paske mwen a Leroy toutan nou pale. Leroy konnen sa l ap fè a vre. M pa bay Leroy tò. Paske Leroy di Tony m se yon businessman, man. So m gon bagay ke m ap vann, m gon bagay ke m ap chache, m gon bagay ke fò m rantre ladan l, m gon bagay ke m bezwen. Se pa t de nèg yo yo te renmen vre. Se Tony Mix sa a menm yo te bezwen destabilize. Kote tout moun ki t ap voye moute pou de nèg yo? Jounen jodi a, m konn ap gade atravè de kòmantè, menm moun sa yo, se yo k ap joure nèg sa yo. Mizik vèy. E sa li menm pa konn abiye. Sa toujou sal. M pa gen pwoblèm avèk nèg yo, se chwa pa yo, se konsa biznis pa yo mache, sa se yo menm. Men menm moun sa yo te konn ap itilize nèg sa yo pou yo te kapab fè yon fason pou yo te kraze Tony Mix. Kote moun yo, kote nèg sa yo? S on van k t ap vante, van fin vante. Fini. Anben se menm jan an. Kèlkeswa atis ou renmen an, kanpe dèyè l, bif pou li, deranje moun pou li, destabilize moun pou li, pou atis ou a ret anlè. Paske se atis pa yo a yo vle pou ki rete anlè, epi atis pa w la pou yo li menm pou yo mete l anba. Met granmoun sou ou. Ok? Ou pa ti bebe, ou konprann byen sa m di w lan. Sa vle di, kote japonè, kote chinwa, on moun pale de atis ou mal, fann langèt li.